Yon chyen arive fè 2 pitit chat. Medam, mesye, kòman nou ye? Ou sou Chèche Konnen. Chèche Konnen se emisyon pa w lan k ap pèmèt ou viv tout sa k ap pase nan mond lan. E jodi an nou vin prezante w yon mirak, an di mirak paske yon chyen arive fè 2 pitit chat. Chyen sa a ap viv nan yon zòn ki rele Modèl sou Latibonit. E mèt chyen sa a leve yon maten, li te konnen chyen an te plenn, jan yo di l lan. E li leve, li wè chyen an fè 2 pitit, e se 2 ti chat chyen an fè. Nou pral pèmèt ou viv videyo a, e nou konnen gen moun ki pral sou dout oubyen gen moun ki pral poze kesyon èske se vre, men videyo a ap pèmèt ou an dekouvri sa. E n ap fè w konnen si w se nouvo moun ki sou chanèl lan, pa ezite enskri sou chanèl lan. Si se sou Facebook w ap gade videyo sa a, klike yon, bay nou yon like e pataje videyo sa a pou kèk lòt moun e ka wè mirak sa. An nou gade video ansanm avè n, an nou konfime sa avèk nou. Jan chen, jan chen te. M konnen gen anpil moun ki ka di sa se pa vre, ke chat pa fè pitit chyen vre, chyen pa fè pitit chat, bon. Sa rive nan Modèl Grandè Dun Artibonite. Yon chyen ki fè, yon manman chyen ki fè 2 pitit. 2 pitit, 2 pitit chat yo ye. Men e non sitwayen an, fò nou bay non mèt chyen an tou. Kalkil. Kalkil.